Alo tout moun. Non mwen Eteisha. Bonswa tout moun, non mwen se Wishby. Kisa paran ta dwe ansenye pitit yo nan peyi etranje? Kisa Ayiti ye? Peyi nou. Ayiti gen yon drapo? Wi. Konbyen koulè drapo Ayiti a genyen? 3. Ki koulè yo ye? Ble, wouj, blan. Ok. Èske ki kapital Ayiti? Pòtoprens. Ki lang yo pale Ayiti? Kreyòl. Ou pale kreyòl? Wi, m pale kreyòl. Ou renmen Ayiti? Wi. Poukisa w renmen Ayiti? Paske li peyi mwen. Paske Ayiti e peyi w? Wi. Ki konsèy w ap bay pou timoun ki fèt aletranje? M ap di yo, m pa vle bagay ki te pase nan Ayiti, li fè m mal paske fanmi mwen ladan, m pa vle yo mouri, moun mouri, fanmi mwen mouri, vyèje mouri nan fanmi mwen, li te mouri. M pa vle sa pase, m pa vle sa pou timoun yo mouri tou. M wè foto nan moun mouri, m pa ka wè li, jis pa fè kè m kontan. Ok. Se konsèy sa ou pote pou timoun yo? Wi. Ok. Ebyen, konsèy mwen menm mwen pote pou granmoun yo, se ansenye timoun yo pale kreyòl, montre yo, pale yo de peyi yo. Si nou pa konn kote nou sòti, nou pa ka konn kote nou prale. Nou gen pou nou wè m trè byento nan yon lòt videyo. Au revoir.